Menm sè Rose nou wè y ap pale pou li la, gen yon moun k ap pale de sè Rose la ak tout mari l, yo tèlman joure sè Rose a frè Jòj, yo di l betiz. M gen voice yo. M gen voice yo. Gen moun k ap pale de sè Rose la. Lè sè Rose te vivan, gen yon dam k ap pale de sè Rose avèk Jòj. Dam sa tèlman di sè Rose betiz, grenn mo sal, voye voice ba li. Se bagay ki wonte, jodi a pou wè, ou konprann, pou wè moun sa yo kanpe y ap defann sè Rose, y ap defann Jòj. E poutan yo bliye ki valè betiz yo di sè Rose avan l mouri. Yo bliye ki valè betize yo betize sè Rose nan telefòn. E vwa yo nan men m. M pa vini pou m fè voice, m pa vini pou m fè zen pete sou Facebook. Men m gen anpil dosye nan men m. M gen anpil dosye nan men m. Yo di sè Rose betiz nan konsè. Nan konsè New York, Boston, Miami. Yo di, ou konprann, sè Rose betiz. De betiz ki vrèman biza. E jodi a, se Reno yo itilize pou yo detwi, pou yo detwi, pou yo detwi. Tande byen, m ap fini a bagay la jodi a. Men ipokrizi, mas ki nan figi pwotestan, m ap eseye wè dan ki mezi m kapab di egzakteman sa m ap di a avèk anpil sajès. Yo kontribye, e m ap di nou sa, se pa sèlman frè Jòj ki kontribye nan lanmò sè Woz. Se pa sèlman frè Jòj. Anpil atis, anpil pastè kontribye nan lanmò sè Woz. Mwen menm m ap di nou pozisyon m klè. E m vle nou jije m selon pozisyon m. E nenpòt kote n tande non m ap nonmen yon atis oubyen yon moun k ap fè live sou Facebook k ap pale de bagay la, di l rele pastè Reno. Di si l gen kran, se pou l rele m. Paske tout moun k ap pale de dosye sè Woz la, yo gen telefòn mwen. Yo konnen m. Yo konnen m, yo gen telefòn mwen. Yo gen telefòn mwen patou. E si yo rele m, y ap jwenn mwen. Rele m pou m eksplike kòman bagay la pase. Se pa pran non m pou nou monte. Rele m pou m eksplike l. Rele m pou m eksplike egzakteman ce qui s'est passé. Rele m pou m eksplike l. Mwen eksplike l plizyè fwa, mwen di l ankò. Lè m rele frè Jòj, mwen mande frè Jòj, Frè Jòj, mwen aprann madanm ou mouri, monchè, mwen vrèman sorry dèske madanm ou mouri. Sèvitè, mwen disponib, si w bezwen sèvis, mwen ka rann ou li. Se konsa m fè l. Se konsa m fè l. Epi, frè Jòj vin rele mwen. Frè Jòj pale avè m. Frè Jòj di m, Pastè, e sè Woz mouri, ou tande kòman y ap lapide m sou Facebook? Mwen di, wi, sèvitè. Mwen di, m pa bezwen konnen sa ki te pase w ak madanm ou, ki sa k te rive. Sa pa tèlman enterese m. Frè Jòj di m, Pastè, ou konnen madanm mwen pa gen asirans de vi. Se asirans de sante. E vrèman vre, lè m kontakte moun ki te vann sè Woz asirans lan, moun nan te vann sè Woz yon asirans Obamacare, Obama. Sè Woz mouri, li pa gen asirans de vi. Li genyen asirans de sante. Tande m byen wi pitit mwen yo. Tande m byen zanmi m yo, se dènye fwa m ap pale de sa. Ok? Sè Woz pa gen asirans de vi. Sè Woz gen asirans de sante. Epi, frè Jòj di m, li kontakte plizyè moun ki pou ede l. Moun yo di l jan bagay la ye la, li pap, yo pap mete men nan bagay la. Tande m byen wi sa frè Jòj di m. Frè Jòj di m, Pastè Reno, mwen kontakte plizyè pastè, plizyè moun ki pou ede m avèk dosye lanmò sè Woz la. Men moun yo di m, pastè, yo pap ede m paske bagay la myèl. Mwen menm mwen di, frè Jòj, menm lè moun yo di yo pap ede w, bon mwen menm, nenpòt sa m ka fè pou ou, m ap fè l pou ou. Se konsa m di frè Jòj. Se konsa m di frè Jòj. Epi, lè yo di, m di bon, oke, si nou pa gen mwayen pou nou fè antèman, si pa gen moun k ap ede nou, paske premye bagay yon moun panse, Lè w gen yon moun ki mouri, premye bagay ke w panse avè l, se sa k rele antèman moun nan. Antèman moun nan. Sè Rose mouri nan vandredi. Ebyen, lè Sè Rose mouri nan vandredi, Frè Jòj kòmanse fè demach. Frè Jòj kòmanse fè demach, ni avèk pitit fi Sè Rose, pou yo konn kòman y ap fè antèman. Paske depi w gon moun ki mouri, premye bagay ou panse, se kòman m pral fè antèman moun ki mouri a. Se premye bagay ou panse. Ebyen, lè frè Jòj fè demach, li jwenn pa gen pastè k vle ede l. Hein? Pa gen pastè k vle ede l, epi l apwoche pastè Reno. L apwoche pastè Reno. Mwen di nou frè Jòj pa zanmi m. E si frè Jòj ap tande la, mwen di l sa nan figi l. Frè Jòj pa zanmi m. M pa tèlman gen twòp atis evanjelik m zanmi yo. M pa tèlman gen twòp atis evanjelik. Epi, lè frè Jòj fin di m sa, m di oke pa gen pwoblèm. M di sèl mwayen m ka ede w frè Jòj, si w deside fè yon maraton, si w deside fè yon maraton pou w wè kòman w ka antere madanm ou, mwen menm piske m gon rezo kote ke anpil moun tande m kòm yon sèvitè, mwen fè priyè le maten, ebyen mwen kapab ede w, mwen kapab, si w fè yon akawont GoFundMe, mwen menm ma ede w, konsa w va jwenn moun, mwen panse sè Rose gen anpil moun ki renmen l, yo va kontribye e konsa ou va jwenn kòb pou fè antèman sè Rose. Se sa ke m di. E se sa tou Sentespri te mete sou kè m. Se sa Sentespri te mete sou kè mwen. Mwen di sa. Ke Sentespri Bondye jije m kote m ye la. Ke Sentespri Bondye jije m kote m ye la. Si m enplike nan yon bagay, si m fè yon bagay, si m fè yon bagay ke m detwi Sè Rose, se pou Bondye fè yon jan avè m. Se pou Bondye fè yon jan avè m. Si m fè yon bagay pou m te imilye pitit Sè Rose, pou m te imilye pitit Sè Rose, se pou Bondye fè yon jan avè m. Men si m pa fè l tou, se pou Bondye ban m jistis a tout malfektè evanjelik k ap nonmen non m mal. Si m fè yon bagay, si m fè yon bagay, si m fè yon bagay pou m te imilye pitit Sè Rose, se pou Bondye fè yon jan avè m. Men si m pa fè l tou, ou konprann? Ou konprann? Ou konprann? E se pou Bondye fè yon jan avè m. Frè Jòj poko divòse. Frè Jòj mande m pou m rann yon sèvis avèk pitit Sè Rose. Mwen di yo oke. Yo pa gen kòb paske malgre w tande moun yo ap joure sou Facebook la, fòk Sè Rose antere. Fòk Sè Rose antere. Frè Jòj di m, pastè pa gen moun non ki vle ede m avèk dosye a. Èske w ka ede m? Èske w ka ede m? Kisa m ale m fè? M ale, m di oke. Mwen te sòti avèk fanmi mwen. Mwen te sòti avèk fanmi, fò m di nou ke madanm mwen pa t dakò sa. Men m di, o, o, m pa gen pwoblèm, se pou Bondye m ap fè l, kite m fè l pou Bondye. Madanm mwen di, ou konnen Ayisyen pa renmen w. Ou konnen nan mond evanjelik la, gen yon pakèt ipokrit ki pa renmen w, Reno. Ki pa renmen w, Reno. Ou pral fè sa kounye a, moun yo ka kite bagay jòj la pou yo pase dèyè w, wi. Mwen di, cheri, pa enkyete w. E si m koute madanm mwen, m pa pran nan sa. Se bon kè m. Se bon kè m ki fè. Ou konprann mwen pran nan sa m ye a la. Se bon kè m ki fè m pran ladan l. Se bon kè m ki fè m pran ladan l. Epi madanm mwen di m, Reno piga w fè sa non. Reno piga w ale ede Jòj non. Mwen di, cheri, sè Woz mouri, si se mwen k pou ede yo pou yo jwenn kòb pou yo fè antèman, Bondye ban m posibilite a m ap ede. M ap ede. M ap ede. Epi vwala e ke timoun yo vini nan estidyo a ansanm avèk frè Jòj. Men frè Jòj li menm pa prezante tèt li. Frè Jòj était au studio. J'ai des preuves. ke frè Jòj te nan studio a. Frè Jòj m'a donné son approbation. Frè Jòj ban m apwobasyon l. Frè Jòj di m bon, oke, vrèman vre timoun yo fè GoFundMe an, yo mete l. Yo mete l. Epi frè Jòj ale, e timoun yo, ou konprann? Frè Jòj, e pandan m la a timoun yo, epi m mande timoun yo ki pwoblèm yo, kisa yo bezwen fè, kisa yo bezwen fè, epi kounye a la, yo di m bon, antèman manman yo, yo bezwen moun ede yo, yo bezwen moun ede yo, epi mwen menm, mwen prezante dosye a, kòm mwen se yon moun ki popilè, epi e mwen prezante dosye a, vwala e ke gen dèzòm tou ki sou Facebook la ki ko rekonèt mwen, yo pran dosye a, yo pran link lan, epi yo pataje l. Konsa nan 24 èdtan ak 48 èdtan, moun yo ranmase prè de 27 mil dola pou kesyon lanmò Sè Woz. Men m ap di nou yon bagay, m vle di nou yon bagay. E menm jan m sot li pou nou, m sot li pou nou nan Matye 18 vèsè 15. Mwen kapab petèt te fè yon bagay ki mal, mwen rekonèt sa. Si m fè yon bagay ki mal, paske Bib la di, si gon frè w ki peche, si gon frè w ki fè yon bagay ki mal ke l pa dwe fè, ebyen, al chèche l, al reprann li. Al rele l pou di l sa. Mwen gen yon sèl pastè ayisyen ki rele m. Mwen gen yon sèl pastè ayisyen ki rele mwen. Yon sèl pastè ayisyen ki rele m. Ki di m, pastè, si m te konnen dosye a e konsa l te ye, mwen menm mwen gen plizyè legliz. M gen plizyè legliz m t ap rele yo pou m mande yo pou yo met tèt ansanm. Ou konprann? E pou yo met tèt ansanm, pou yo kapab wè kòman n ta antere Sè Woz, yon sèl pastè ayisyen. E pastè ayisyen sa, li rekonèt mwen depi Dèlma 4. Li rekonèt mwen depi Dèlma 4. Li rekonèt ke Reno pa konn vòlè. Li konn rekonèt ke Reno pa konn pran bagay moun. E misye rele m, li pale avè m. Men apre sa, tout lòt pastè atis. Pa gon atis evanjelik la pa rekonèt pastè Reno. Pa gon pastè k la k pa rekonèt pastè Reno. Men si m ta twouve ke mwen fè yon bagay, sa mwen fè a pa bon. Bib la di, si ton frè a peche, va reprends-le. Nou pa ta oblije ap lapide m sou Facebook. Nou pa ta oblije ap pale, ap pale de mwen. Nou pa oblije ap di pawòl negatif de mwen. Paske si nou se pastè m, nou se papa mwen, nou se manman m. Nou se manman m. Gen nan men nou m konn manje nan men nou. Gen nou m konn manje nan men nou. Gen nan men nou m konn bwè nan men nou. Gen nan men nou nou konn manje ansanm, nou konn bwè ansanm, nou konn legliz ansanm. Nou konn ap fonksyone ansanm. Nou konn ap fonksyone ansanm. Men si m ta fè yon bagay ki pa bon, m panse ke li ta pi bon ke nou rele m, paske nou gen telefòn mwen. Nou gen telefòn mwen, wi. Nou gen telefòn mwen. Rele m non. Ban m eksplike nou sa k pase. Ban mwen di nou egzakteman sa k pase. Nou pa bezwen ap pran telefòn. Gon sèvitè ki fon live. Sèvitè sa, se li k fikse studio m nan pou mwen, wi. Pandan l New York, wi, li fikse studio m nan pou mwen, wi. Kounye a, pou l bezwen fè view, pou l bezwen fè zen, li menm avèk yon pakèt atis evanjelik, epi yo met ansanm pou yo fè zen sou pastè Reno. Gon sèvitè ankò sou Facebook la, rele tèt li pastè. Li son pastè li menm. Sèvitè sa konnen m trè byen wi. E m ap di w sa, se pa premye fwa sèvitè sa ap voye monte sou mwen. Se pa pwoblèm sè Rose non sèvitè a gen avè m. Sèvitè a gen avè m akoz de pozisyon Bondye mete m nan. Gen lòt atis avèk tout madanm pastè lòt bagay. Moun sa yo se pa pwoblèm sè Rose yo gen avè m. Ils ont profité de ce dossier pou yo wè kòman yo ka rive sou mwen, paske tout moun sa yo gen telefòn mwen. Tout moun sa yo gen telefòn mwen, si mwen fè yon bagay ki mal, lè n ap fè show a, rele m pou m eksplike sa m fè a. Hein? Ou konprann? Rele m pou m eksplike tèt mwen. Rele m pou m di men sa m te fè. Rele m. Si nou pa ipokrit, si nou pa mechan. Si se pa mechanste k nan kò nou. Si se pa mechan nou mechan. Lè n ap fè show a telefòn mwen se 3 47 968 44 16. Rele m pou m eksplike nou. Paske nou te konn manje ansanm. Nou te konn bwè ansanm. Nou te konn bwè ansanm. Jounen jodi a w pa bezwen kanpe pou ap di pastè Reno imilye sè Rose. Pastè Reno fè sesi, fè sela. Bon madanm ou tèlman joure sè Rose, di sè Rose betiz. Nan voice, nan Boston. Nan Boston. Nou tèlman di sè Rose betiz. Nou kontribye nan lanmò sè Rose. Nou kontribye nan lanmò sè Rose wi. Nou kontribye pou betiz madanm ou di sè Rose. Pou betiz jan nou betize sè Rose. Mwen m pat gon kote m te konn joure a sè Rose non. M pa gon kote m te konn gon pwoblèm avèk sè Rose non. M pa gon kote m te konn gon pwoblèm avèk sè Rose. Humm jounen jodi a nou pa gen pwoblèm avèk sè Rose. Nou pran dosye sè Rose la pou nou rive sou mwen. Paske kote m ye a ban nou pwoblèm. Se kote m ye la ki ban nou pwoblèm. Lè swadizan atis evanjelik. Kote m ye a domine nou. Kote m ye a, ou konprann, domine nou. Li ban nou pwoblèm. M pa gon atis evanjelik ki zanmi m. M pa gon atis evanjelik ke m byen avè l non. M pa gon atis evanjelik ki zanmi m. Bon depi m soti yon mizik, mizik la ap mennen menm bon m pran nèt. Depi m soti yon mizik, mizik la bon, bon m pran nèt. M pran nèt anba atis evanjelik. Jodi a m tande m te dwe rele entèl, m te dwe rele entèl, m te dwe rele entèl. Bon nou fè tout vi nou n ap goumen ak sèvant lan epi kounya n pral kontribye pou n fè antèman l, nou mechan anpil. Nou fè tout vi nou n ap goumen avè l, nou fè tout vi nou n ap joure l, nou fè tout vi nou n ap di betiz. N ap di l betiz. Se kounya n pral kontribye. Nou poko janm al nan yon konsè evanjelik pou nou wè atis evanjelik ap goumen pou vann CD. Nou pa wè atis evanjelik ki rayi youn lòt poutèt nan vann CD. Nan vann CD 3 pou 10, 2 pou 15, 3 pou 20. Nou pa wè kòman nou youn rayi lòt. Se yon grenn mizik mwen sòti wi. Chak lè m sòti yon grenn mizik ki bon, epi sa w tande a, sa rayi m, sa rayi m, sa rayi m, sa ap pale mal, sa pa vle wè m, sa pa vle wè m, o m panse tout bagay la bon, se mwen k vin pran l. Wi. Bon, jounen jodi a m tande pou m te rele atis. Bon, lè sè Rose te la a, nou te konn ap joure l, di l betiz, di l betiz. Lè l fè yon konsè pou nou, nou tèlman di l betiz nan yon otèl. Nou manke fè l fè yon twazyèm stwok sur le champ. Tèlman nou di l betiz. Tèlman nou di l betiz. Les voice sont là. Les voice sont là, mwen di nou sa, voice yo la. Voice yo la. Nou di sè Rose betiz nan Boston, nan otèl, m te nan otèl la tou. Moun yo kouri kite otèl la, tèlman nou di yo betiz. Tèlman nou di yo betiz. Epi kounya la, kounya la, epi se kounya la mwen menm, mwen menm, mwen menm, kounya la se mwen menm ki pa bon paske mwen ranmase kòb pou ede fè antèman sè Rose. Se mwen menm ki pa bon. N ap goumen youn ak lòt. N ap goumen youn ak lòt nan di lòt betiz, nan rayi lòt. Nan rayi lòt. Lè w tande gen yon konsè, lè w tande gen yon konsè, se pa de goumen k gen ant atis evanjelik non. Se pa de goumen k gen atis. M retire kò m nan mitan moun sa yo. E m pral di yon bagay. Jounen jodi a, moun ki plis kontribye pou mete m kote m ye la, se karismatik yo wi. Anpil respè pou nou. Karismatik yo. Avèk kèk bon grenn kretyen. Karismatik. Karismatik yo, se moun ki pa konvèti, se moun ki katolik yo. M renmen nou nèt. M renmen nou nèt, moun ki karismatik yo. M renmen nou nèt. M renmen nou nèt, moun ki karismatik yo. Ou konprann? Se yo menm ki achte CD m, se yo menm ki tande m, yo tande m anpil avèk lè kretyen otantik. Ki tande mizik mwen, ki fè m rive la. Men si se pou sektè evanjelik ipokrit sa, ipokrit sa yo, m pa t ap janm kote m ye la non. M pa t ap janm kote m ye la non. E sa k fè m p ap janm rayi katolik. I love you. I love you. Mwah! M p ap janm rayi katolik yo. Mwah! I love you. I love you. M p ap janm rayi katolik yo. M p ap janm rayi vodouyizan yo. M a rayi sa yo pratike a paske m pa pratike l. Men ban m di w byen, m p ap janm rayi yo paske m renmen tout moun. Pastè Reno se moun tout moun li ye sou Facebook wi. Pastè Reno pa konn nan bay pwoblèm non. Pastè Reno pa konn bay pwoblèm. Èske w konprann sa m ap di w la? Li lè li tan pou nou demaske nou. Li lè li tan pou nou fini avèk sèt ipokrizi. Sèt ipokrizi. Si gon bagay mwen fè ki mal, rele m nan telefòn. Sispann pran non m pou nou charabya. Rele m nan telefòn. E nou menm ki anba live la, nenpòt cho tande y ap fè. Amen. Nenpòt cho tande y ap fè, y ap pale de bagay la, di rele pastè Reno pou pastè Reno eksplike l. Pou pastè Reno eksplike l. Rele pastè Reno. E sa ke m p ap janm regrèt eksperyans mwen avèk Benedict Lamartine. M pa gen janm regrèt eksperyans mwen avèk Benedict Lamartine, Radyo Tele Lafwa nan New York. M ap pale jodi a. M ap pale. M p ap regrèt eksperyans mwen avèk Benedict Lamartine, Radyo Tele Lafwa nan New York. M p ap regrèt eksperyans mwen avèk Benedict Lamartine. Benedict Lamartine, Radyo Tele Lafwa nan New York, yo fè m di byen. E m renmen yo. M renmen yo, Radyo Tele Lafwa. Se vre m renmen a Benedict. M renmen a Benedict. Se vre! E mwen se yon pastè. Mwen se yon pastè. Men eksperyans mwen nan Radyo Tele Lafwa nan New York. Benedict pote m sou do l. Benedict travèse avè m. Jacques pote m sou do l. Jacques travèse avè m. Jacques ede m. M p ap janm regrèt eksperyans mwen avèk lè karismatik. Petèt jounen jodi a, si te avèk lè karismatik m t ap fonksyone. Jodi a, jodi a, jan non m ap nonmen sou Facebook la, li pa ta nonmen konsa. Li pa ta nonmen konsa. Ou konprann? Li pa ta nonmen konsa. Li pa ta nonmen konsa. M fè yon eksperyans avèk Benedict Lamartine. Se yon eksperyans fòmidab. Se yon eksperyans fòmidab ke m fè ak Benedict Lamartine. E vwala poukwa ou wè anba live mwen an, m toujou gen anpil, anpil moun sa yo. E m renmen yo anpil. I love you. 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 M renmen yo. M renmen yo. M renmen yo. Paske w wè moun sa yo, ipokrizi a mwens lakay yo. Ipokrizi a mwens lakay yo. Si se yon bagay konsa k te pase m a Benedict Lamartine, Benedict t ap rele m. Benedict t ap di m, Pastè Reno, kòman sa fè pase? Kòman sa fè pase? Kòman sa k pase menm? Epi m t ap eksplike l. Tout bagay t ap rete la. Yo pa t ap pral, yo pa t ap pral avili m, pale mal, kritike m, joure m, fè bagay sou do m, di tout bagay sou mwen. Non! Yo pa ta pral di m sa. Yo ta pral di m sa. Sa fè m mal. Sa fè m mal. M tande ling, ling pastè. Ling pastè. Yo pa di ling pastè non mezanmi. Avan n al lekòl, pran kou konpitè non. Avan n al fè pastè, pran kou konpitè mezanmi. Avan n al fè pastè mezanmi. Chèche nivo non. Ling pastè, se lig dè pastè yo di. On a dit ligue des pasteurs. Lig dè pastè. E lig dè pastè. Yo pa di ligne des pasteurs. Ligne des pasteurs, ligne des pasteurs, dans la ligne, dans la ligne des pasteurs. Mwen menm, sa nou t ap ri m vre. Jodi a m ap pale. Wi, li, ligne des pasteurs évangéliques, la ligne, la ligne des pasteurs. Konn gen ligne des pasteurs évangéliques sou latè? Te gen m konnen se ligue des pasteurs yo di. Bondye beni w. Konn gen liy, konn gen ligne des pasteurs? La ligne des pasteurs évangéliques. Bon mwen pito nou rayi m nèt, nou mèt rayi m paske m konn pale. Nou mèt rayi m paske m konn pale. Nou mèt rayi m paske m konn pale. M tande la ligne des pasteurs, ligne des pasteurs évangéliques. Bon m pa gon pitit fi m ki kanpe non, non, non lòbèy konsa. La ligne des pasteurs évangéliques, la ligne des pasteurs évangéliques, ligue des pasteurs évangéliques. Ce n'est pas la ligne des pasteurs évangéliques. On dit ligue des pasteurs évangéliques, ligue des pasteurs évangéliques. Ligue des pasteurs évangéliques, Ligue des pasteurs évangéliques. Bon mwen menm si a, si gon Ligue des pasteurs évangéliques, si gon Ligue des pasteurs, ou wè m tonbe ri, si gon Ligue des pasteurs évangéliques, e pa pou anyen non mezanmi, ti pale m ap pale a wi, e pa anyen, bon nèg yo gen konesans pase m wi. Nèg yo gen konesans pase m. Ou konprann? Nèg yo gen konesans pase m wi. Nèg yo gen konesans pase m. M tande liy, liy des pasteurs évangéliques, liy des pasteurs évangéliques. Liy des pasteurs évangéliques, liy des pasteurs évangéliques. Si m fè yon bagay ki pa bon, rele m di m sa. E rele pou rele m di m sa wi. E rele pou nou rele m wi. Rele m pou nou di m sa. Rele m pou nou di m sa. Si nou pa fake. Si nou pa fake. Se yon bagay nou bezwen rezoud. Rele m. E rele pou nou rele m wi. Di m pastè m bezwen pale avè w. E solèy dè pastè pou l te di vre. Solèy dè pastè, liy dè pastè, liy dè pastè. E ou konprann? E evanjelik, liy dè pastè, la liy dè pastè evanjelik. La ligne des pasteurs évangéliques. Moun nan pa t konn fè 200 moun sou Facebook. Kounye a depi l jwenn Sè Rose, li fè bòz. Li fè bòz, l ap di w la ligne des pasteurs évangéliques, o se pou n te kontakte ligne, ligne des pasteurs évangéliques. Kounye a gen ligne des pasteurs évangéliques. La ligne des pasteurs évangéliques. Èske w konprann sa m ap di w la? Se ligue des pasteurs évangéliques. M pa konn gaspiye moun mwen menm. M pa konn detwi moun pou m mete tèt mwen kote m ye la. M pa detwi pèsòn moun. M pa detwi pèsòn moun mwen menm. M pa detwi pèsòn moun e m pap janm detwi pèsòn moun. M pap janm detwi pèsòn moun. Jounen jodi a kote m ye la gen nèg ki vle rive sou mwen. Yo rive sou Gregory, kounye a se sou mwen pou nou rive. Se sou mwen pou nou rive. Men nou mechan anpil. Nou mechan anpil. Nou mechan anpil. Mwen menm m pa radyoman. Je suis un communicateur. Je ne suis pas un radioman. Je ne suis pas un radioman. M son kominikatè. M pa yon radyoman. M pa pral monte m chita epi y ap montre m sa pou m di. M konn sa m ap di a. M konn sa m ap di a. C'est méchant. C'est de la méchanceté. C'est de la méchanceté. Kounye a di a pou nou pran nonm pou n ap nonmen. M pa fè pati de Ligue des pasteurs d'Orlando non. E m pa bezwen fè pati de Ligue des pasteurs d'Orlando. M pa vle fè pastè Ligue des pasteurs d'Orlando non. Paske m bezwen lanmò. M bezwen lanmò m pral fè pati Ligue des pasteurs a. M bezwen lanmò. M bezwen mouri. M bezwen mouri. Se pa sèlman frè Jòj non ki responsab, ki responsab de la mò, de la mò de la sè Rose Jòj. Les artistes évangéliques, moun ki te konn di sè Rose betiz yo, nou responsab tou wi. Moun ki te konn ap joure l yo, nou responsab tou wi. Poukisa jounen jodi a nou vle pran yon bagay ke m fè, yon jès ke m fè, epi pou nou monte pou nou kraze m, pou nou detwi m? Poukisa nou vle fè sa? Kisa m gen avè nou? Kisa mwen fè nou? Kisa mwen fè nou ki mal? Nou konn telefòn mwen, nou gen telefòn mwen. Rele m pito, rele m pou m pale, m ap pale, m ap pale, m ap pale. M nan mond evanjelik la, nou fè tout sa n vle pou nou kraze m. Nan mond evanjelik la, nou fè tout sa n vle pou nou detwi m. Nou wè nou pa ka detwi m. Bondye mete m sou Facebook. Bondye mete m sou YouTube. Nou fè konplo kontre nou. Pou nou wè si nou ta kraze m. Nou wè nou pa ka kraze m. Men mezanmi, si m fè yon bagay pou m ede fè yon antèman, si m fè yon bagay pou m ede fè yon antèman, e jounen jodi a n ap pale, n ap fè wont sèvi kòlè. Ou konprann? Ou konprann? Si nou, n ap pran wont sèvi kòlè. Bon, jounen jodi a, si m pa t fè li, ou konprann? Si m pa t fè li, nou pa t ap fè anyen serye. Nou pa t ap fè anyen serye. N ap pale, nou konn pote anvlòp. Lè nou pote anvlòp yo, konben nou pote? Konben nou pote? Konben nou pote? Konbyen nou pote? Konbyen nou pote? Konbyen nou pote? Oh oh. Nou pa ka soti pou nou detwi m, mezanmi. Si nou gon bagay pèsonèl avè mwen, kòm se volonte nou pou nou detwi m, Di mwen sa m gen a pastè Reno, m ap detwi misye poutèt sa. Men se pa paske m ede avèk yon GoFundMe. Paske gen piman bouk nan Miami. Gen piman bouk nan Miami. Piman bouk ede antere plizyè moun. Piman bouk nan Miami, lòske gon pwoblèm nan Miami, gon moun ki mouri. Piman bouk. Lòske gon pwoblèm nan Miami, gon moun ki mouri. Piman bouk ale, li ede fè kèt pou antere moun nan. Li ede fè kèt pou antere moun nan. Paske l son lidè nan kominote a. Se sa sèlman m fè. Se sa sèlman m fè. Mwen ede fè yon kèt pou yo antere yon moun. Men m pa fè anyen ki mal. M pa gen anyen kontre moun yo. Se kote m yo vini. Se ede m ede fè yon kèt. M pa pran lajan. Lajan pa nan men m. M pa konn anyen de lajan. Men poukisa se mwen menm n ap dechire? Poukisa se mwen menm n ap detwi? Hein? Poukisa se mwen n ap detwi a? Kisa m fè ki mal? Hein? Kisa m fè ki mal? Nou pran do mwen n ap dechire do m tout lajounen. Poukisa? Nou rayi mwen, nou pa vle wè m, nou pa vle wè m, m pa al lakay nou, m pa al nan legliz nou, m pa al nan aktivite nou. M pa al nan aktivite nou, m pa al legliz nou. M pa bezwen nou tande mizik mwen. Pase m gen twòp moun ki pou tande mizik mwen. M pa bezwen nou gade videyo m. M gen twòp moun ki pou gade videyo m. Men poukisa k fè m ret nan wòl mwen, m pa ret nan wòl nou. Nou wè m nan mitan nou. M pa nan mitan nou. M pa nan ekip nou. Lè n ap fè bagay nou, l pa enterese m. Lè n ap fè bagay nou, l pa enterese m. Nou janm wè m vin nan afè nou? Nou janm wè m vini nan afè nou? Èske n janm wè m mete pye m nan afè nou? Nan bagay mond evanjelik sa. Bondye fè m gen ti katolik mwen yo la, papa. M gen ti katolik mwen yo, ti karismatik mwen yo, kote yo? Kote karismatik mwen yo, kote karismatik mwen yo, kote yo, karismatik mwen yo, kote yo? Ti katolik mwen yo la avèk kèk grenn kretyen. Bon, sa m fè pwotestan? M gen ti karismatik mwen, m gen kèk grenn kretyen avè m. Bon, sa m fè pwotestan? M pa bezwen nou non kòm pwotestan. M pa bezwen nou. M pa bezwen nou kòm pwotestan. M gen ti karismatik mwen, m gen kèk grenn kretyen avè m. M gen kèk grenn kretyen, m gen karismatik avè m. M pa bezwen nou. Bon, sa m fè nou? M pa anmède nou. Lè m soti mizik mwen, m pa di nou tande l. Lè m soti mizik mwen yo, m pa di nou tande mizik mwen. M pa di nou tande mizik mwen non lè m soti yo. Lè m soti mizik mwen, e pa pou nou l ye. Lè m soti mizik mwen, m pa soti mizik mwen pou nou tande. M soti mizik.